mizè m ap pase. Mizè mari m ap fè m ap fè m pase mezanmi. Ou gon fi ki antre nan fwaye w, nan fanmi w, li gen edikasyon, li pa, kankou, m ap pale gwo kreyòl, li pa yon bouzen, li pran dwa, li konnen pou l okipe mari l, pou l okipe pitit li, epi l ap travay, li depan de tèt li. Ki rezon pou genyen pou ap pale moun sa mal? Pou mwen menm, yon fanmi gason pa gen rezon pou ap chache agiman pou bay moun sa, tèlman ou gen agiman pou bay moun, nou bay moun nan agiman de tout sa l fè, de sa l mete, de sa l manje, de sa l si, de jan la, non! Pran yon break! Epi nou toujou konnen, kankou nou toujou kankou espèk pou pitit nou rive nan gen yon bon mari, oubyen gen yon bon madanm. Tout moun ta renmen sa. Epi poukisa ou menm ti malerèz ki vini pou l fè avèk fanmi w nan, ou chita w ap pale l mal tout jounen, sou do l pou manje, sou do l pou dòmi, sou do l pou leve. Oh! Ou menm ki tout moun sa yo, m pa t panse sa pou ou non. Non. Gen yon jan ou pa dwe ye. Nou tout nèt toujou ap pale fanmi gason mal. Kiyès ki fanmi gason an? Kanpe di m kiyès ki fanmi gason. Vin di m sa. M vle yon moun ekri anba videyo a pou l di m. Gason se pa yon fi yon gason ki fè l. Fi a tou se pa yon fi yon gason ki fè l. Se tèt nou pou nou met ansanm. Pafwa tou, moun nan konn ap di w, moun nan konn ap pran pòz ke li pa vle wè w. Se, tankou m ta di sa, moun nan se lanbisyon l genyen, tankou li wè w parèt, ok, si nèg sa avè w, nèg la ka depase l, oubyen nèg li genyen an, jan kouzen l oubyen frè l oubyen sa l ye a trete w, ke sa l genyen an pa trete l konsa, oubyen bèlmè a, li pa t janm jwenn papa timoun nan trete l konsa, li poko janm jwenn yon moun trete l konsa. Kounye a li vini, ke li pa vle wè w, li ap fè move jan avè w, ke pou ta ale. Mwen menm, gen de moun mwen wè nan fanmi m, si yon fanm vini k leve yo, fanm sa merite lajan, fanm sa se peye pou m peye l. Paske ou te gentan konn nèg ou an sa l te ye, hey! Ou te gentan gen frè w la, ou te gentan gen kouzen w nan, ou te gentan gen neve w la, ou te konn se yon lapès li te ye. Men yon ti malere vini leve l, ou menm ou tounen dyab pou manje l. Ou p ap peye sa? Paske ou gentan konnen moun nan se yon pwoblèm l ap pran, se yon kalkil, ou gentan konn sa moun nan ap pase. Epi ankò ou menm ou mete ankò ou fè moun nan pase yon lòt pwoblèm ankò. Èske sa pa fè? Hein? Pou konn moun nan ta pase ap pase yon mizè avèk moun, nou konn kijan de moun moun nan te ye deja. Epi ou menm ou chwazi pou fè moun nan pase yon lòt kalvè ankò. Ou konn kijan de gason moun nan ye deja. Oubyen ou konn kijan de fi moun nan ye deja. Epi ou menm ou met tèt ou ansanm avèk lòt moun nan fanmi an pou fè fi sa oubyen gason sa monte yon kalvè. Ou p ap peye sa? Mwen m toujou di sa. Yo konn ap di konsa, oh sa w fè pitit w ap peye sa. M pa peye pitit mwen peye pyès sa m fè. E m p ap peye pyès sa manman papa m fè. Manman papa m fè yo mouri y ap peye sa yo fè. Ya. W ap mache chache moun ki antre nan fanmi w kont epi mwen menm ki pral peye sa pou ou. Non non Sizèt. Non non Bòs Moril. N ap peye afè nou avan nou mouri. Non. Se ou k pou peye l. Pafwa konn gen bon timoun, kankou sa w fè a, ou oblije fè timoun nan oblije ap soufri sou konsyans ou, se li menm pou peye w. Non Bondye, mwen menm mwen p ap peye anyen pou manman papa m anvan yo mouri pou yo peye tout afè yo, paske mwen m gen afè pa m pou m peye. Pa chache moun ki antre nan fanmi nou kont, kite moun yo an repo yo, kite fwaye yo anpè, bèlmè, bèlmè yo pi mal. Men m gen yon bon bèlmè wi. Bèlmè pa m nan, yon bon bèlmè li ye. M kwè l se yon bon bèlmè, m panse l se yon bon bèlmè, epi li se yon bon bèlmè. Bèlmè yo, men kite fwaye moun an repo. Nèg, manman fanm nan, manman nèg la, kite timoun yo viv, nou viv viv pa nou deja. Fanmi yo k ap antre bouch nan afè moun nan fwaye. Sispann kite moun yo viv vi yo. E tou nòmal, ou ka antre, ou ka bay yon konsèy, men fò w wè relasyon an danje. Si moun yo ap goumen tout jounen, y ap sesi, y ap sa, ok. M ka konprann lè sa, nou ka mete w la. Men moun yo ap viv pa yo, moun yo byen konsantre, y ap viv viv pa yo. Epi nou menm n ap pèdi enèji nou, n ap pèdi tan, n ap antre nan fwaye pou nou kraze l. Chak moun ki kraze yon fwaye a bouch ou, oubyen a sa ou fè, w ap peye sa trè chè avan w mouri. Sa k fè pafwa lè yon moun gen yon bagay, li ka fè w mal, men pa tèlman antre nan sa. Paske Tout moun ki fè yon bagay, l ap peye l avan l mouri. Se te zanmi pa w Modern Estime ki te vin avèk videyo sa pou ou. Sa m vin di w, pa antre nan fwaye moun. Fwaye se benediksyon li ye. Yon bon madanm se yon benediksyon li ye. Si w pa t konn sa jodi a, m di w sa. Moun nan gen yon bon madanm, l ap byen viv avè l wi. Ou menm ou soti, ou mete grif ou deyò pou kraze relasyon moun nan. Yon bon madanm se yon benediksyon li ye. Yon bon mari se yon benediksyon li ye. Mè kite fwaye an repo, mè chache lòt travay nou fè. Mè al tire wòch nan lanmè, kite moun yo an repo yo, kite fwaye a viv, kite moun nan an repo l. Tonnèrr! Nou frenk mechan twòp ayisyen. Tout sa se ou pou alèz epi lòt moun nan pa ka alèz. Ou bezwen yon bon madanm, ou bezwen yon bon mari. Poukisa w chache yon moun kont k ap fè efò? Pafwa fwaye moun nan konn gen plis pwoblèm wi ke fwaye l ap chache bay pwoblèm nan wi. Fwaye paw gen pwoblèm, jere biznis ou a fwaye w. Ou pa ka ap chache fwaye moun pou ap bay pwoblèm. Eeh! Moun yo bay twòp pwoblèm de fwaye. Mari, madanm, pitit. Gen de bagay moun nan ap jere fwaye l. Ou pa bezwen antre bouch ou ladan l. Pafwa y ap di koze yo pa menm konnen. Pafwa y ap di bagay ki soti nan fwaye yo di se lòt fwaye. Pafwa yo fè manti sou moun nan. Mwen menm, garanti m ba yon moun. Mèsi Bondye. Lè yon moun fè manti sou mwen, m kontan. Paske m wè w wè m. Ya! Ou wè m! Ou ap panse avè m, ou wè m si w pa wè m jan w fè fè manti sou mwen. Bon, si w, e ou menm si w potko fè manti sou mwen degaje w pou wè se yon afè youn. Vini m di nou pou sa yon granmoun te kale m. Granmoun pa bezwen di kiyès, si e manman w, si e papa w oubyen sa l te a. Pou sa yon granmoun te kale m, kounye a yo di konsa, oh yo di yon bagay sou w, m di wouch. Semèn sa m pral gwosi. Timoun pran kalòt. Depi m tou piti m pa bay moun enpòtans k ap pale m mal. Yon sèl bagay m ka konnen moun nan ka detwi m, si m te pwòch li m ka chache ralanti m sou li. Sèlman sa. Pou sa m pa gen pwoblèm a moun sa. M di wouch, semèn sa m pral gwosi m y ap pale m mal. But jis kounye a m konsa. M sonje yon lè gen yon moun ki di m konsa, humm. Y ap pale m mal, m di waw, semèn sa m pral gen overtime nan travay mwen. Ou wè tan m pa bay moun regle anyen pou mwen k ap pale m mal, m di wouy, semèn sa, sa, y ap met sou kòb la pou mwen, oubyen m ap chanje level nan travay mwen, oubyen y ap met sou kòb la pou mwen, oubyen m ap gen kèk jou overtime, sa k ap rive, oubyen m ap gen moun pou m fè cheve, m gen lè m ap gen yon bagay kanmenm, paske m tèlman kwè lè moun pale w mal tankou se monte l monte w. M kwè nan sa anpil. Pale m mal tande, baz, zanmi pa w Modern Estime kite lakay ou nan moman. Krrk. Jere kò nou fanmi gason. Mwen m gen yon bon fanmi gason. Si w se fanmi mari m ou bon di m ou bon. But m konnen m gen bon gen pa bon. Chak ya, gen bon gen pa bon. Men tout renmen m. Sa k pa renmen m yo m konnen yo. Sa k pa renmen yo, mwen depi moun pa renmen m konnen. Menm si w ap vin ban m blag. A yo pase men nan tèt mwen ap vin peye m ti kouri. Non, e pa Modern Estime k p ap konnen. M konnen w, m konnen w. Bye!